Yo konn ranje moto tou? Ki ap viv nan Lewogàn. Tout konn leve pann. Bonjou madam, kijan w ye? M byen wi. Kijan w rele? Gilles Guilaine. Gilles Guilaine, ki laj ou? M gen 37 an. Konbyen timoun ke w genyen? M gen 6 pitit. Nou wè w ap viv nan vil Lewogàn, nou wè w ap ranje kawotchou motosiklèt. Depi nan ki ane ke ou nan biznis sa? Depi an 2013. Se avè l ou leve tout timoun sa yo? Wi. Kot papa timoun sa yo? Papa yo la. Ou di w gen 6 timoun. Yo timoun yo lekòl? Tou le 6 lekòl. E sa w fè pou peye lekòl pou timoun yo? Avè l m peye lekòl timoun yo, avè l m fè tout bagay pou yo. Yon kawotchou moto, konbyen kòb ou ranje sa? M ranje yo 75 goud. 75 goud. Èske pandan w ap fè biznis sa depi 2013 la, ou poko jwenn yon moun ki ranje moto w epi ki pa peye w apre ki imilye w? Bon, si yo imilye m, travay se libète. Lè yon moun vini li pa peye w, pou l pi mal. Lè l tounen ankò, li p ap jwenn lanmou. Tèt li l fè mal, men pa mwen l fè mal. L ap toujou bezwen mwen, m ap toujou bezwen l. Èske w pa t anbarase pou di ou se fi, kòm ou ap di sa e metye gason li ye pito pou w vin fè l? Non, lè yo di m sa, e fòs yo ban m toujou, ase lè yon gason ap fè yon metye yon fanm fè l. Li ede gason an tou, a l wè sa l ap fè a yon fanm ka fè l. Men kijan w wè moun yo apresye travay la? Travay sa w ap fè a? Bon, si m di yo pa, yo ban m anpil, yo ban m anpil valè ladan l. Aye nèg yo ban m anpil valè ladan l. Pase, pou yon jounen si m vin la, si m di m pa, si m di m angaje m p ap jwenn kòb m bay timoun yo manje, e pi gran peche. Ay m gen dwa pa t la, m dejante 2 moto la, m ba yo chak la manje, y al lekòl e tout bagay, m peye moto ladan l pou yo. E nou fè, m fè moso kote nou peye nou rete, nou dòmi avè yo, pa dòmi nan lari a. Ide pou te vin nan travay sa, pou te vin fè aktivite sa, kote w soti? Mwen menm m te abite Pòtoprens. Apèn m kite, m te konn fè komès, m vin kite Pòtoprens. Mari m vin isi, l ap fè metye a, nou antre ladan l ansanm avè l. Kot mari w? Li devan. Al rele l, al rele l mwen. Èske w ka konsidere nan vil Leyogàn kòm moun ki gen plis kliyan nan ranje moto? Bon, se pou kliyan m plen kliyan. Ni chofè machin, ni chofè moto. Ah, ou pa leve sèlman pann moto, ou leve pann kawotchou. Ni machin, wè machin sa e mwen l ap tann la. Konbyen kòb ou leve pann kawotchou e machin? M leve 150 goud. Ok, timoun, ou di w gen 6 timoun. Raple nou non timoun sa yo. M gen 6 timoun. Raple nou non yo. Youn rele Alesandre Galliot, youn rele Fadelson Galliot, youn rele Bencia Raymond, youn rele Jessica Galliot, youn rele Brunel Galliot, youn rele Stéphanie Galliot. Èske w gen nan timoun yo ki konn ranje moto tou? Tout nèt. Sèlman tifi yo poko konn ranje. Men w ap moutre tifi yo ranje moto tou? Non, tifi yo m pa ka fin di m ap moutre yo paske yo gen dwa pa renmen l. Aye m gen dwa voye yo al aprann yon lòt metye. Sa t vle. Men èske manman yo.